Pèp ayisyen, ewo de la libète, vayan fanm ak gason ki konnen sa nou vle pou nou viv nan respè ak dinite. Nan non Bondye ki te kreye syèl yo ak tè a, moun nan limaj li, pou yo ka viv nan pwosperite, nan lapè e ak sekirite. Nan non Bondye ki genyen konpasyon, ki te vin chèche Adan e Èv apre yo te fè sa ki pa bon nan zye l. Nan non Bondye ki renmen nou anpil, ki voye Jezi Kris vin chèche nou pou ka sove nou, pou nou ka jwenn padon pou tout bagay ke n te fè mal kont Bondye. Nan non tout zansèt yo ki te bay lavi yo pou nou te kapab gen yon peyi ki rele Ayiti. Nan non tout kretyen patou dan lemond k ap priye pou Ayiti. Nan non tout Ayisyen ki ta renmen viv nan yon peyi kote ke moun viv tankou moun. Mwen genyen yon mesaj damou pou tout chèf ki nan vilaj yo, pou tout chèf ki nan tout kwen peyi Dayiti ki genyen zam nan men yo, k ap mete dlo nan zye pèp ayisyen an. Mesaj sa a, se yon mesaj ki soti nan kè m, pou nou kapab gen yon lòt Ayiti ke nou tout fyè de li. Chè kidnapè, mwen ta renmen dabò fè ou konnen sa mwen wè nan ou ki itil. Ou genyen anpil konpetans. Si pou reyisi twonpe la vijilans de leta, la konpreyansyon di pèp ayisyen, sa montre ke ou gen anpil konpetans. Mwen wè ou genyen omwen 7 konpetans pou kapab reyisi nan aktivite ke w ap fè a. Premyèman, mwen wè ou genyen de konpetans analitik. Se ki vle di ou genyen kapasite de kolekte e d'analize des informations, de rezoud des problèmes et de prendre des décisions. Paske ou genyen de konpetans analitik, ou reyisi byen nan komès kidnaping nan. Lè w ap analize enfòmasyon yo anvan pou w al fè kidnaping nan, ou sitèlman fè sa byen, menm leta pa ka kenbe w. Donk ou genyen de konpetans analitik. Ou genyen de bòn konpetans an kominikasyon. Lè m ap tande ou k ap pale, k ap voye mesaj yo nan radyo, nan rezo sosyo yo, mwen wè nou se moun ki s'exprime avec assurance et éloquence. Ou gen savwa, ou konnen, ou gen sa nou rele savwa ekoute. Ou chwazi mo w yo byen pou transmèt mesaj ke w vle transmèt a nasyon an ak twoup ki anba kontwòl ou. Twazyèm konpetans ke m wè w genyen, ou genyen de konpetans entèpèsonèl. Konpetans entèpèsonèl ou yo, Montrez que vous avez la capacité à interagir avec la nation et avèk tout moun ki anba kontwòl ou antanke chèf. Nan konpetans entèpèsonèl ke m wè w genyen ankò, ou kiltive yon lidèchip ki efikas. Kote w chita a, kote w ye a, mwen wè ou kapab d'imaginer des solutions et de pousser les autres à les réaliser pour faire avancer votre entreprise de kidnapping. Si w pa te gen leadership pou te imajine, ou pa t ap kapab reyisi nan antrepriz sa a. Nan konpetans entèpèsonèl ou, mwen wè ou delege byen pou reyalize vos objectifs d'une équipe qui nécessite une bonne répartition des tâches. Ou gade moun ki anba kontwòl ou yo, ou analize potansyalite yo, kapasite yo, ou delege responsablite ba yo, e akonpli misyon w byen pou chèf chak moun ki genyen gwoup k ap fè kidnaping nan peyi a. Katriyèm konpetans ke m wè w genyen, ou genyen des compétences en résolution de problèmes. Pou ka reyisi nan sa w ap fè a, mwen wè ou idantifye pwoblèm ki ka anpeche w fè l. Mwen wè ou defini kòz pwoblèm sa yo e mwen wè ou eksplore solisyon pou simonte yo pou w kapab reyisi nan demach ke w ap antreprann lan. Senkyèm konpetans ke m wè w genyen, m wè w genyen des compétences informatiques avancées. Lè m ap gade sikolojikman, jan w ap pale avèk nasyon an sou WhatsApp, nan Facebook, nan YouTube, lè m ap gade kòman ou kouvri tout kominikasyon ke w ap fè avèk lòt moun pou ke jiska mentenan leta pa ka kenbe w, sa montre m klè ke ou genyen des compétences informatiques avancées. Ou sèvi avèk teknoloji a byen pou kapab rekrite moun pou ede w fè travay sa a. Sizyèm konpetans ke m wè w genyen, m wè w genyen la capacité de travailler de manière indépendante et en équipe. Si w gen tout moun sa yo anba kontwòl ou antanke yon chèf gwoup ki gen zam nan men w, yo pa janm trayi w, yo pa janm bay leta enfòmasyon sou ou, moun poko ka kenbe w nan sa w ap fè a, sa montre klèman ou gen kapasite de travailler de manière indépendante et en équipe. Ekip ou a solid, ekip ou a fort, ekip ou a kapab, paske yo fè konbit pou yo fè komès ki rele kidnapping nan e nou reyisi ladan li. Setyèm kapasite ke m wè nou genyen, konpetans ke m wè nou genyen, votre capacité à bien gérer le temps se révèle de plusieurs manières. Kòman planifye? Ou planifye kidnapping yo byen nan tan ke w dwe planifye yo e w reyisi. Placer les priorités. Ou konn moun pou sible pou atenn bi ke w genyen an. E ou delege e òganize vos activités de kidnapping au quotidien sans peur. Ou gen anpil konpetans. Ou gen anpil lòt konpetans ankò, men se 7 sa yo ke m te vle note a ou menm. Toutes ces compétences montrent que vous êtes intelligent. Li montre ke ou trè entèlijan. Li montre ke vous pouvez être des agents secrets pour votre pays. Li montre ke vous pouvez travailler pour n'importe quelle entreprise. Avèk konpetans sa yo ke m wè nou genyen an, anpil ajan FBI, anpil CIA nan peyi Lèzetazini, yo mande fò w gen konesans sa yo pou yo kapab jwe wòl sa yo. Avèk konesans sa ke m wè nou genyen an, konpetans sa ke m wè nou genyen an, nou te kapab bon ajan sekrè pou peyi Dayiti. Nou te kapab travay nan nenpòt konpayi pou nou te kapab sipèvizè, manedjè e menm CEO. Nou te kapab genyen pwòp antrepriz pa nou nan yon kad legal. Sepandan, le pwoblèm, se ke nou itilize konpetans ke nou genyen yo nan yon fason ki ap fè tout yon nasyon kriye. E si m ta mande nou èske nou renmen peyi a, n ap di m wi. Donk se la pwoblèm nan ye. Se pa konpetans ke nou pa genyen, men manyè ke nou sèvi konpetans sa yo, yo pa fè du bien à la nation haïtienne. Dezyèm bagay ke mwen ta renmen fè w konnen, je tiens à vous rappeler que vous êtes haïtien avant tout. Ce qui fait de vous un héros, un travailleur acharné, un guerrier pour lutter pour la liberté. En tant qu'Haïtien, vous devez vivre dans l'amour fraternel avec les autres Haïtiens, afin de travailler en collaboration pour construire un pays pacifique, paisible et prospère pour nous tous et les générations futures. Ou dwe raple w, mwen vle raple w ke antanke Ayisyen ou se yon ewo. Se pa yon ewo k ap goumen kont pwòp Ayisyen parèy li, men yon ewo k ap bay Ayisyen libète. Yon ewo k ap travay avèk lòt ewo nan peyi a pou nou kapab bati yon peyi kote k gen lapè, yon peyi kote k gen manje, gen travay pou nou tout. Yon peyi ki fè nou pwisan pou lòt peyi pa mache sou dwa nou, pou nou pa restavèk lòt moun. Le pèp ayisyen e mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, nou genyen yon apèl ke n ap fè a ou menm, yon demand solanèl. Déposez vos armes. Depoze zam nou gen nan men nou yo. Pou nou kapab itilize konpetans ke nou genyen yo de manière à rendre votre nation fière de vous. On se souviendra de vous comme des héros de la paix qui aiment le pays. Si ou depoze zam, jenerasyon pa m nan, jenerasyon k ap vini yo, ap rekonèt ou kòm ewo k ap goumen pou lapè, non pa pou lagè. Petèt ou kapab di mwen rezon k fè ou gen zam nan men w, se pou w kapab pran swen tèt pa w, pran swen moun ki nan zòn kote w rete a, paske w wè yo ap viv tankou moun ki se bèt. M ka konprann rezònman w lan, men kòm mwen sot di w deja, metòd ke w sèvi pou ede moun yo, li pa bon, paske w fè anpil Ayisyen ap soufri. Y ap soufri sikolojikman. Yo gen strès, yo gen depresyon, yo twomatize, yo p ap viv tankou Ayisyen ki lib. M ap pwopoze w yon plan de sòti si ou depoze zam. Pou depoze zam ou yo, men sa m ap mande w pou w fè. Mwen menm k ap pale ansanm avèk ou a, mwen se yon kretyen. Men avan tou, m se yon Ayisyen. Mwen renmen Bondye, mwen renmen peyi m. E se sa chak kretyen ki egziste sou latè genyen nan kè yo. Lanmou pou Bondye, lanmou pou moun. Malgre m pa dakò avèk ou nan jan w ap sèvi avèk konpetans ou yo, men lanmou m gen pou ou menm, li sensè, li pur e li vle ede w. Bondye nan gras li, nan amou l, li ban mwen anpil talan. Mwen vle mete talan mwen yo o sèvis nasyon an pou m ka ede w depoze zam. Mwen gen yon plan ki gen de pati ladan l pou ou menm si w depoze zam. Premye pati a se yon plan a kout tèm. Si ou depoze zam, mwen ekri anpil liv avèk gras Bondye. M pral mande chak kretyen e chak ayisyen pou yo achte youn nan liv ke mwen ekri yo. Lajan ke nou antre nan vann liv la, li pral sèvi pou fè de bagay pou ou. Premye bagay la, nan plan a kout tèm, m prale nan zòn kote ou ye a. N ap fè si ke moun yo jwenn manje pou yo manje. N ap fè si genyen lopital pou yo pran swen. N ap fè si tout timoun ke paran yo pa kapab, n ap peye lekòl pou lane a pou yo menm. Men kòm mwen di w deja, se pa yon travay mwen ka fè pou kont mwen, men se yon travay n a pral fè an ekip. M ap bay talan ke mwen genyen, liv ke mwen ekri yo, pou mwen ede w, pou mwen ede peyi mwen a retwouve lapè. Sa se yon plan a kout tèm. Zòn kote w rete a, yo rele l Vilaj de Dye. Men lè n ap gade kote w rete, kote w ap viv la antanke moun ki fèt a imaj Bondye, nou pa wè yon vilaj ki reflete moun Bondye ye. Donk, dezyèm pati nan plan de sòti ke m ap ofri w, se konstwi pou ou menm yon vilaj de Dye ki sanble ak Bondye. N ap ba w plan tanporè pou nou ede w kote w ye a tanporèman, pou nou ba w manje, pou nou ba w lopital, pou nou ba w kote pou peye lekòl pou timoun yo. Men plan a lon tèm ke nou gen pou ou menm, nou pral travay ansanm avèk leta pou nou jwenn tè pou nou bati yon lòt vil pou ou menm ki rele Vilaj de Dye. Vil sa a, l ap gen limyè paske Bondye se limyè. Vil sa a, l ap gen kay pou ou menm pou rete, kay ki gen konfò modèn. Vil sa a, l ap gen wout pou ou menm, pou lè ou gen yon pwoblèm, pou anbilans ka antre lakay ou byen pou vin pote w sekou. Vil sa a, l ap gen wout pou ou menm, kote ou ta sipoze fè 3 zèdtan pou rive kote ou ta renmen ale, ou kapab fè l nan 30 minit. L ap gen plas pou gen lwazi pou ou menm, l ap gen pak pou fè lwazi, l ap gen kote pou timoun yo ka al jwe. L ap yon vil ki gen jistis ladan l, l ap yon vil ki gen lapè ladan l, paske vil la rele Vilaj de Dye. L ap yon vil kote ke moun p ap pè antre ladan l ankò. L ap yon vil kote ke ou menm ki gen zam nan men w, kounye la w ap bon chèf. Paske se ou menm ki pral bay zòn nan sekirite pou fè si ke ou kenbe zòn nan nan jan l dwe ye. Men sa pral fèt nan kad legal. Vil sa a l ap gen bon lekòl pou ou menm, pou pitit ou yo, pou yo ka aprann pwofesyon, pou yo ka itil peyi yo. Vil sa a, l ap yon vil kote k gen lanmou ant Ayisyen. Si ou depoze zam, se sa mwen menm kòm Ayisyen avèk anpil lòt Ayisyen ka ofri w. Nou menm nan dyaspora a, nou gen pitit nou yo ki fèt nan peyi kote n ap viv la k poko janmen konn peyi nou. Nou vle pou yo retounen, pou y al nan peyi yo. Men nou vle pou yo retounen nan yon peyi kote ke lè y ap mache yo pa bezwen pè. Se mesaj damou sa ke mwen genyen pou ou menm. Mwen swete ou louvri kè ou pou resevwa l. Men telefòn ke mwen mete sou ekran an pou rele m, pou nou pale, pou ban m repons ou sou mesaj damou sa ke nou genyen. Ou pa bezwen pè Leta. Leta vle lapè. Ou pa bezwen pè legliz. Legliz vle lapè. Ou pa bezwen pè Ayisyen yo, yo vle lapè. Men Ayisyen yo kounye la, ou fè yo pè w. Paske zam ki nan men w lan, w ap sèvi avèk li pou fè yo di tò. Mwen renmen w. Mwen vle di byen pou ou menm. Si ou rate okazyon sa a, ou pa pran opòtinite pou depoze lèzam pou nou ka ede moun ki nan zòn kote w rete a, pou nou fè plan ansanm pou nou bati yon lòt vil ki rele Vilaj de Dye pou ou kote ke w ap viv avèk dinite ak respè, si ou pa pran opòtinite sa a, pli ta, li ka pli tris pou ou menm. Se pa sa nou ta swete paske nou ta renmen tout Ayisyen viv, nou pa ta renmen pou ke okenn Ayisyen mouri. M ap tann ou. Mwen kwè nan ou. Mwen rete kwè ke konpetans ke w genyen yo, nou pral sèvi avèk yo nan lòt fason. Nou pral wè kòman nou kapab mete w nan enstitisyon leta yo, nan enstitisyon prive yo pou sèvi avèk konesans sa yo pou kapab itil nasyon w. Konsa, nou va gen yon peyi ki gen lapè, yon peyi ki gen pwosperite, yon peyi ki pwisan pou tout Ayisyen. Mèsi paske w t ap koute m. Mwen espere ke ou resevwa mesaj damou sa a avèk yon kè ki louvri pou ke ansanm nou fè lòt moun k ap gade peyi nou panse yon lòt jan de nou menm, pou yo rekonèt nou pou sa nou ye, yon nasyon ki abitye bay moun libète e yon nasyon ki lib. Ke Bondye beni peyi Dayiti.